Oh. Kòman ke Gregory? Wi. Oh, chèf la. Hey. M panse ke n gen yon ti bòbèy nan lari an la, wi. Chèf la, padon, wi, pa rele misye non. Ah, oh, kasi, wi, chèf la. Oh, ah. M panse ke n ta sipoze fè yon dosye pou li kounye a. Oh, chèf la, m kasi mwen, wi. Shit. Ay. Oh. Yo, vin pale w, men. Vin pale w. Mwen, men. Oh. On zanmi m pa so mouri. M ap vin kote w. Chèf la, m kase vant mwen. Ay, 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 ay. Èske w pa bay menm? Oh, chèf la. Bèl timoun tankou w ta e pitye mwen, chèf la. Oh, wè pa fòt mwen. Ah, oh, le ciel. E sa yo mete w fè nan lari an menm? Sa w ye menm? M pa anyen non, m pa anyen non. Ban m yon esplikasyon de ou pou m lage w. Non, m pa anyen non. Sa w ye menm? Yon ti prestans m t ap mete w m wè w bèl m renmen w, m pa anyen non. Sa w nan lari an menm? Di m sa w fè menm. Pa t konnen non, kòmandan. Oh, chèf la, chèf la. Oh, kòmandan. A pa misye menm. Oh, sa ki la frè? M poze. Yo, ban m di w, wè m pa zanmi w non frè m. Konn sa k fè ke m di w m pa zanmi w? Paske tou dènyèman la, ou derespekte m baz. Derespekte? Non, ou pale lèd avè m. W ap trip sou mwen. Ou konn sa k fè m rele w? Ah, m konn gentan konn poukisa. W ap di m e zonbi w ki chita la. An, sa vle di rele m rele w la e trip ou vin trip avè m menm? Non, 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 ann bay vag, ann bay vag. Ok, tande, tande sa m ap di w la baz. Rele m rele w la se paske menn, yo, pandan m met tèt mwen nan pye bwa a baz, m fè yon vizyon menn, m wè e pike m ap pike w. Ki bòlèt? An, baz e bòlèt. Gad misye ap trip sou mwen kounya. Vizyon, bon, di m non, di m non. M wè ou mouri baz. O kontrè wi. Ou mèt lage misye, ou mèt lage misye. Yo, sa k pase? Kòmandan, sa k pase la, m pa janm wè w. Wè men 3 sou moun ou menm. Ou sonje sa m te fè w deja? Non, kòmandan, ou konnen lè ou konn peyi a di lè vant ou plen. On ransè misye ye wi. On bèl demwazèl mwen ye. Men frè m, ou wè vil sa? Wi, kòmandan. Vil la ou fè m konnen l pa manyen anyen frèt. Pa panse tout bagay n ap pran l pou blag pou ou non. Ah wi, kòmandan, m konn sa. Yon twazyèm fwa. E mèt peyi nou. Yon twazyèm fwa ou pral fè sejou nan prizon. Se genlè poko konprann sa k rele Ayisyen an non. Tande frè m. Yon vye ransè cheri. Depi w fin manje, konprann. Ki jan nou ye menm? Chache yon bagay ou fè tande. Kòmandan. Mèsi anpil wi kòmandan. Jere w tande papa. Enben ok ok chèf la. Tande frè m. Se. Ann ale. Non, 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 poko m ap tann ou. Remet tèt ou ankò a, w ap wè kiyès ou ye. Remet tèt ou. Yo, e si rele m rele w la e trip m vin trip avè w menn? Ah, m ka mouri vre. M di w konsa baz, mwen wè w nan vizyon m kote m ap pike w, menm rad sa. Oh. Men sa k pase menm, sa k fè w fè vizyon sa menm? Yo, wè menn, se kòmsi w pran m pou yon timoun piti menn, m ap pale avè w, m nan pwoblèm wi baz, m nan kache menn. Nan pwoblèm, sa k fè sa? Sa k pase menm? Bon, ok, kòm ou chwazi pou m esplike w, m ap esplike w menn. Sa w konnen k pase menn? Sa gen kèk jou wi, depi m nan mawon, m nan kache akoz de kisa yon dil yo ban m fè m mal jere l menn. Li moman la m ap kouri, sa vle di kòmsi m nan prizon. Gon demwazèl m ansanm avè l. Lè m di w m ansanm avè l la, se pa renmen m renmen avè l non. Ah, zanmi w? Wi, li te sove m. Men li pa vle m sot deyò. Ou wè m vin la, s on ti lè m vin pran la baz. Ok, ou wè m chita la menm. Yo, eseye konsa w ye menn. Fò w eseye chanje, m nan pwoblèm, le moman pou w ede m e trip w ap trip sou mwen baz. E nan konsa, e nan mwa kanaval yo frè m. M renmen anbyans. Sa k pase menm apre sa? Sa k pase, kòman? Èske m bay yo ba w bay, ou vòlè l oubyen ou vann li oubyen kòman sa fè w nan mawon menm? Poukisa w chwazi sa w di, vòlè menn? E se mwen ki repete bagay vòlè la? Non, yo di w di l yo ba w fè, ou te ka pase w bra son lòt moun ni. Kèt, m te panse son moun ou te ye baz. Yo di w rasta yo mafya. Tou mafya, men laplipa. Sa vle di, rele m rele w la, èske derespekte ou vin derespekte m baz? Nan moman la frè m, depi wè m poko bwè gwòg mwen la, m pa alèz frè m. Gwòg mwen m ta bwè la. Mèt ale. Yo, mesye, wè jodi a la, m rele nou la, mesye, nou konn kisa l ye jodi a. Depi wè m rele nou, nou konn poukisa. E mesye? Enben, n ap tann pawòl ou menm. Enben, mesye, jodi a la, e nan pati santi di a n ye la. Sa vle di, on dil nou pral fè. Ou menm, kenbe sa. Paske m wè ou pi vivan. Mesye, se yon machandiz m pral achte. Sa vle di nou gentan konnen mwen menm, e livrezon, men konsa m fè la, e tout kach yo k ladan l la aktyèlman la. Sa vle di la, nou pral fè dil la la la. E pa sipoze gen kou rate. Ah, pou mwen menm m pa kwè ap gen kou rate non. Ah, m ta renmen nèg k ap teste l la pou l pa ban m pay kawòt. Paske depi nèg la ban m pay kawòt, l ap remèt mwen machandiz mwen nenpòt jan l ye, l ap remèt mwen kòb mwen oubyen l remèt mwen machandiz mwen. M di mesye degaje n. Ebyen m pa gen danje. Wè men nan pasan m pa wè Liya non. Liya te gon ti pwoblèm. Li te sòti men li pa di m kilè l ap rantre sèl sa. Wi. Non. Manzè yon trèt li ye. Bay mwen jodi a mwen e di li ye tout moun ta sipoze la mwen manzè pa la. Manzè nèk sòti pa menm di m kote l prale menm. Ben ok mesye. Ou deja wè manzè yon trèt li ye paske manzè soti li pa di nou anyen. Mesye kot telefòn nan mesye pou m ta rele nèg yo. Ebyen Se sa Ki bò m ap jwenn ou ankò? Yo, m di w mèt ale frè m paske rele m rele w la m wè w ap trip pou w ban m yon konsèy ou pa vle ban mwen l ou mèt ale baz. Oh konsèy? Se sa m di w mèsi anpil. Sonje, m nan malè ou pa vle ede m. Ki konsèy ou vle m ba ou la? M pa konseye. Men si w bezwen konsèy, pase Matisan. Ap ba w bon konsèy wi, konsèy nan tèt ou. Na pa, na wè, na wè, m grangou. Sak pase mesye, nou kòrèk, nou kòrèk, tout bagay nou sou nou, kle lavi an nan men nou. Oh! Wap mande si kle lavi nan men nou. Bon ba nou l pou l pa sou nou bò sa. Mesye, ok, m ta renmen konnen si rimòt vi an, rimòt vi an nan men nou li ye, bon, ok mesye, fè m wè rimòt vi an non. Ou bezwen wè l serye? Wi men, rimòt vi an, moutre m rimòt vi an mesye. Ebyen, m ap moutre nou. Ooh, ou menm kote rimòt paw la ou menm? Ebyen wè sa, sa e kanal sant vi ale, tout chèn yo la nan sa nèt la mesye. Ebyen ok, kòm nou kòrèk mesye, telefòn nan pou m fè apèl la mesye. Ti sa n pral fè a papa pa gen kou rate ladann non. Non monchè oh kòman kou rate a bon bon ou mennenm lan yon bagay pou gen kou rate papa. Jan l pase l pase baz jan l pase l pase. Pa pran kaka non menn. Telefòn mwen ap sone. Wi alo. Mesye m prè la a wi. Oh m pare frè. E ou map tann la. Yow m pa nan tout pale anpil avèw ou konn depi map fè dil mwen e dil cho m fè. Kesa? A zeklè wi! Mwen k rele zeklè dènye limit lan wi. Genlè pa konn kiyès ki zeklè a. Tout bagay mwen kòrèk nèt la aktyèlman la wi. Yè mach a tout bagay mwen nèt, nèt, nèt. Tout afèm la, tout 4 kwè, m pap baw manti, tout vil la e nan menm li ye. Be tout afèm nan menm mesye vin a machandiz yo. Se sa mesye depi nou bay parèt kawòt mesye nou ka pranl. Ha, m pa konnen mwen yo rele wa latè, dye latè a wi. Oh, nou pa bezwen konnen a konbyen nèg non men. Valè nèg li te ye a, nap fèl monchè men. Yow m pa gen twòp tan pou m pale avèw men. M sipoze al jwenn Sasou wi. Fòk mwen pale avè l pou m di ke m pa dakò sa l ap fè yo. Oh non, m santi m pa alèz. Fòk mwen ale. Bonswa. Bonswa, mesye. Ka kanpe kote w la? Pa gen pwoblèm, non. Kòman w ye? M anfòm, wi, gras a Dye, ou menm? Bon, m anfòm, wi. E nan zòn nan la w rete? Wi. E m bezwen kèk ti enfòmasyon de zòn sa. Sitou nan katye sa kote w ye a la menm. Èske kòmsi nan katye a la menm ou rete? A wi. Ok. Sa m pral bezwen nan men w kòmsi m bezwen kòmsi gen kontwòl katye a. Petèt ou pa konn kiyès mwen ye? Jamè, paske e premye fwa m wè vizaj sa yo. Vrèman. Ok, m ap di w. Mwen menm se Gregory, m se yon polisye. Waw. Alò m vini. Non pa m se Dany. Anchante Gregory. Anchante. Alò, m vini nan zòn nan la, se pou m kapab met tout bagay nan plas yo. Sa vle di yo voye m nan zòn nan, m apèn vini nan zòn nan la. Kote m vin la menm? Sa k pase? Bon, m kapab di jodi an la m vle yon desizyon. Ok? Ki desizyon w bezwen menm? Paske m santi m rive nan yon pozisyon kote m ap fè yon anpil vizyon. Epi sitou vizyon m ap fè yo, vye vizyon. Kote m mete w la w pa alèz? Sonje w kay? Bon, poukisa chak lè m ap pale avè w se mo sa ou toujou di m, kote m ye a si m pa alèz? Oh, m oblije mande w, sa ka rive w nan kay m mete w la w pa santi w byen. M sonje l wi. E ki pwoblèm ou genyen? Tande sa m ap di w la byen. Pou konbyen tan ke m nan kache? Pou konbyen tan ke m nan mawon? Paske m santi m kache twòp. Egal la, m aprann kèk bagay de zòn sa k ap pase. Ou konprann? Jan y ap di m moun ap mouri mal, dil ap fèt, yon pakèt vye bagay k ap fèt nan zòn nan. Se kòmsi ou te bezwen yon timoun ou jwenn li. Pa vre? Paske a chak fwa ke m pale ansanm avè w, ou twouve sa m di w yo pa bon. Sa vle di dèske ou te sove m nan, oke, nenpòt sa w di, li bon, pa vre? Men èske w pa wè, mwen menm ke m pa alèz? Si w te nan plas mwen, èske se konsa ou t ap santi l ou menm? Ou bezwen brase lari a? Bò plas mwen an? Chita nan kay epi ba w brase lari a pou mwen? Bon, m pa di brase lari non men m vle jwenn yon solisyon, m bezwen lib. Nan moman m pa menm konn fanmi w menm. Ou panse si w gon pwoblèm nan men m, e pa avè m y ap jwenn? Kisa w bezwen fè? Kote m ye a w vle ale tou? Paske w tande sa m ap di w la byen. M di w m bezwen lib, libète m ap chache. Men pou ki rezon ke m pa jwenn li? Chak lè m di w sa ou still toujou rete eski kote m ye a, eski m pa alèz. Non m pa alèz. Ok. Pa gen pwoblèm. Kòm se sa m bezwen fè a se li w bezwen fè, m pa gen pwoblèm. M ap met kò m deyò. Se gade yon tenten mesye, jan m konnen m cho a dil mwen mesye. Pou nèg yo kite l deyò min. Wè depi m jwenn lòt mafya m tou pase nèg yo. Epi sa nèg yo fè a min, depi nèg yo pa sou dil lan yap peye m sa wi. Nèg yo fè m ap tann yo epi ya fè m deyò min. Yo ban m tou rele misye m wè sa k cho min. Kaka mesye. Yo! A gen menm. Ah ou konnen nèg poze. E pa ni ou menm ni lòt jwè a ou te pote banm nan men banm tande nou. Non e pa Johnny non. E ti patnè t avèl la. Ah e pa misye oh sa gen la menm menn. Yo e ou patnè misye te vini an? Ah ou etone. Yeah banm diw non menn sak pase bann banm dim anyen. Kòman mwen menm nan menn. Yo vin an pasan m tou bezwen w menn gade bagay yo prè epi vin kotem menn map diw tout bagay nèt. Yeah yeah map tou planifye bagay kilè pou vin pran materyèl yo frè. Yeah byen map tann ou baz pa chalè ou konn gen bagay ki pa pale nan telefòn frè. Yeah pa chalè baz. Anben ok boss map vini. Yeah. Ou wè m kanpe la, ou pa konn ki pwoblèm mwen genyen. Epi, w ap vin pale m de ou vin nan zòn kisa. Sa vle di, kòman fè se sou mwen w vini menm? Ok. Yo di e toutè m ye? Tande, ban m di w. Ou wè mwen menm? Depi m wè moun nan kòmsi kanpe yon fason e sitou ou di m ou gen pwoblèm, se sa menm mwen menm mwen chèche fè. Ede moun rezoud pwoblèm yo. E sitou jan m te wè w kanpe a m wè w trè kalm. M te anvi konnen sa w genyen tou. Men pandan ke m anvi konn sa w genyen an, men m te bezwen enfòmasyon nan men w tou. Talè a m chita, pandan m chita, epi m met tèt mwen nan yon pye bwa, epi m wè se menm misye m pral pike menn. Epi sa k pi touye m nan ankò, m kwaze a misye, m rele misye, misye ap trip sou mwen. Men m wè misye yon ti egare li ye, men li panse ke m se yon egare tou, paske fason ke m konpòte kò m nan tou. Men se ou k lakoz wi. Si w te di oke w ap moutre m, paske w nan domèn nan deja w ap moutre m kijan pou m fè sesi, pou m fè sela. Se pa al chache pote ban mwen an non. Se moutre m konn kijan pou m fè l la wi. Ok. Sa vle di w ap pran al chache pote ban mwen. Men pandansetan mwen menm m vle konn fè l. M vle retire tèt mwen nan bagay sa yo. Se ou menm ki nan grandè avèk piti a. Lè fini tou, souvan Ayisyen yo toujou, yo trèt anpil. Al moutre w la ou vin pi fò pase m, sa ka rive pi devan w touye m. Ou wè la, ou wè la, Se kòmsi ou pa fè m konfyans. W ap viv avè m ou pa vle fè m konfyans. Paske kisa? Ou gentan di konsa al moutre w. Sa vle di mwen k trèt lan? Si w te fè tèt ou konfyans, tout sa k te pase pa t ap pase non, pa konn sa? Ou konnen se bagay ke m rayi lè w ap di. Fòk mwen di w li. Pou pa janm fè tenten sa ankò. Tande. Ok. Jan w tande yo di an, m pa panse yo ba w manti. Plen ti bandi la. Ok tankou mwen menm la, m mèt di, m nan zòn nan kòmsi m pa anpè. Pou m byen di w, m annafè avèk yon jenòm. Bon sa, kisa w gen avè l menm? Jenòm nan te pwopoze m yon bagay. Ok, lè m fin rann li sèvis lan, lè m al mande l touche, li pa vle peye. Men ok, kisa misye ye li menm? E li ban m presyon avèk zam, li di l ap touye m. Oh. Sa m pa fè l. Dosye sa, ou ka lage l nan men m men avan tou, avan tou ou pa t ale nan yon komisarya ou te al fè yon plent? Non, m pa, paske bagay sa m pa fè konfyans vrèman. Non, ou mèt fè. Yo ka pran pawòl nan bouch mwen, epi se mwen menm ki soti viktim nan. Non, m panse, yo la pou sa menm. Ou sipoze fè l. Men pandan ke w fè l la, w ap pran prekosyon tou, paske m konprann. Ayiti m ap viv, wi. Ayiti m ap viv, wi. Ok. Mwen menm, mwen vle fè la diferans. Enben ok. Byenveni. Ok. Kòm m pa konnen tou ki sa w t al fè pou li a, non. Si se pa yon bagay wrong, paske m pa ka fwe tèt mwen konsa. Non, e pa anyen, non. E pa anyen, mesye. Ok. Men m panse, n ap ret an kontak epi. M pa pral libere w non. M ale men. Sa vle di ou konnen fò w antre, ou pa ka ret la. Yo, yo, yo. Sa k genyen? Kote w sot la? Lekòl m soti men. Lekòl soti? Ya, lekòl, lekòl. Ou pa ki mwen anba a menn? M pa konn misye non, ou te bezwen l menn? Sa k pase? M mande w pou yon moun w ap moutre. Sa k genyen menn? Si w konn nèg la menn di m ou konnen l, si w wè l di m ou wè l. Èske w wè kenkenn pou mwen anba a? Yo, m pa wè l menn. Kite m al lakay mwen de papa. Ret la kenkenn, kenkenn, kenkenn. Sa k kenkenn nan menn? Yo, m ale de papa. Yo, m ap pale avè w menn, m mande w pou yon nèg w ap vin di m w ap vire bò al lakay ou bagay. Sa k genyen? Ou pa konn moun? A? Kòman menn? Sa misye ap di m la? M di w m pa konn moun, m ap pale radòt. Sa k pase? W ap tann mwen voye w ale? E chèf ou ye? M mande w èske w pa konn kenkenn w ap. E chèf ou ye menn? Si m ap bay lan menm la bòs. Met bagay lan mwen. Yo pale vit pou m ale papa. Bon e kenkenn ki pi koni nan zòn nan la, lakay li pou n al desann ti bòl ba nou bagay. E pa nou ki konn al desann ti bòl ba nou lakay kenkenn. Mwen m byen di w menm, m di w m pa konn misye. M byen di w kolonn. Ou pa konn misye. A se pa konn al manje lakay misye a? Bon e nèg la gen kòb nan zòn nan. Nèg ki gen kòb nan zòn. Kès nèg gen kòb nan zòn nan? Kenkenn! Ah, kenkenn mwen menm, kite m ale tande papa. Se ret la nan kò m bay men. Lè fini fò respekte moun nan de bòs. Bon jan pou pale avèk moun frè. Ah, tenten w ap pale la kolonn. Tenten m ap pale se pa pou mwen m pale nan figi w wi. Frè, presyon w ap bay. Tout se presyon. E m se yon nèg ki pa pran presyon. Misye ap bay men.